Nèg inivèsitè k ap etidye men nou pa gen espwa n ap travay yon jou nan vi nou. Nou p ap leve kanpe. Nou p ap leve kanpe mesye. N ap kite peyi a kraze mesye. Jodi a mesye, ki espwa yon jèn k al lekòl mesye? Jodi a w ap antre nan lame, li p ap itil ou anyen. Sa pi mal, ou antre nan lame, lè w mouri, yo dedomaje w 75 mil goud. Aprè yon mwa, yo koupe chèk la wi. Si w gen madanm ou gen pitit, yo p ap jwenn chèk la ankò non. Nou p ap leve kanpe! Nou rete konsa nou kite peyi a kraze mesye. Mesye nou pa gen espwa pou nou non mesye. Yon grenn bagay m ap di nou mesye. Si nou pa vle pita pi tris pou nou, an nou leve kanpe an sèl òm pou n batay, pou n bay peyi nou yon dezyèm endepandans. Kote jounen jodi, kote nou p ap mennen vi parasit ankò. Kote nou p ap viv depann de dyaspora sèlman. Se sèl peyi sa wi mezanmi. Se sèl Ayiti wi mezanmi. Li rezime a dyaspora. Si yo pa ba w 50 goud ou p ap manje, ou p ap bwè. Sa vle di nou p ap revòlte? Nou rete konsa n ap viv. Nou p ap revòlte. Mesye, pa gen espwa pou nou ankò non. Poukisa se lòt peyi k ap pran desten nou? Poukisa se yo k ap gade gad pou peyi nou? E n ap di sa avèk Larisi, avèk Boukina Faso, avèk Venezyela, avèk Lagrann Chin. Nou bezwen koperasyon ansanm avè nou. E m ap di jenès la, ann pran lari, ann sèl òm, ann flote drapo Boukina Faso a. Paske lè w ap tande Ibrahim Traoré k ap pale, mesye, li plis ayisyen ke nou, mesye. Li plis ayisyen ke nou, mesye. Jounen jodi a, lè Ibrahim Traoré ap pale, 9 gang ki nan CPT a, mesye, pa ta di yo pa ayisyen. Mesye, yon sèl bagay m ap di nou, ann pran desten nou an men. Ann pran desten nou an men. Si n pa pran desten nou an men, nou pral de granmoun sanwont. Kote se kwi nou pral met nan men nou pou n ap mande? Paske Leta kidnape avni nou. Leta vyole konfyans nou. Leta fè kadejak sou nou. Kote nou akouche lamizè, blakawout, ensekirite, kote nou pa ka al lekòl, kote pa gen inivèsite, kote n ap mouri grangou. Nou p ap batay. Nou pa vle batay. N ap kite peyi a kraze, mesye. Nou p ap ka batay, mesye. Yo gen yon slogan yo di, moun grangou pa batay. M ap di nou sa, se moun ki grangou k batay. Moun visye pa batay, mesye. Si m santi m konfòtab, èske m pral batay? Gen moun jounen jodi a k pa janm vle CPT a kraze non. Paske yo konfòtab wi. Se la yo fè bè yo. Kote nou menm malere nou pa ka al andeyò non. Nou pa ka al bwè soup avèk fanmi nou non. Yo menm e nan avyon wi y ap vole. Kote y ap fè diskisyon. Si entèl pa byen jere madanm li y ap revoke l kòm konsila. Nou p ap batay pou sa yo chanje. Nou p ap batay. Nou p ap batay kont PM gang sa ki rele Alix Didier la ki vle rete kou Ariel la. Pita pral pi tris pou nou. Si nou pa asime responsablite nou, pita pral pi tris pou nou. M pa gen pwoblèm pou san m koule pou peyi m. Men yon sèl bagay, pi gwo pwoblèm mwen, se kiyès ki pral pran larelèv? Kiyès ki pral kanpe pou l pale nan non peyi l? Yon Ayisyen pa ka di l fyè non, mesye. Pa gen yon kote nou pase nou alèz non, mesye. Tout kote nou pase se imilyasyon wi, mesye. La Repiblik Dominikèn, mesye. Nou pa viv byen non, mesye. Antouka, m p ap di plis. Men grenn bagay m ap di. Si nou pa met tèt nou ansanm, an en sèl òm, pou n batay kont loksidan, pita pral pi tris pou nou. Non pa mwen se Robinson Le Combattant, kòdonatè MOME, ki se Mouvman Militan Angaje. Mèsi. Nèg yo vòlè konsyans nou mesye. Nèg yo redwi nou mal mesye. Mesye, Lèzetazini, le Kanada, ou fè nou mal. Ou fè nou mal. Lèzetazini, le Kanada, ou fè nou mal. Ou fè nou mal. Viv la Russie! La Russie! Burkina Faso! Venezuela! La Chine! Koperasyon Sid Sid la nou mande pou n libere peyi sa a. Paske Desalin te fè konplo a pou l sove peyi a. Aba tout esklav domestik k ap pran lòd anba men anbasadè. Vwala. Pa gen deba. Trè byen. Wi. Aprann mwen mesye, se mesye, mesye. Pa gen vi pou nou non mesye. Mesye nou se jèn k al lekòl mesye. Nou edike mesye, nou fè fakilte, ki espwa nou mesye? Epi nou kite yon senp ti peyi mesye, ki pa gen menm istwa mesye. Epi se li k ap kraze peyi nou an mesye. E Kanada wi mesye. Ki istwa Kanada genyen mesye? Kanada pa yon pèp souvren non mesye. Nou fè batay ke yo mesye. Jounen jodi a, nou menm kòm Ayisyen, nou ka pale de 18 novanm 1803 wi mesye. Èske Kanada ka fè l? Li pa kapab non. Sa l di, ki istwa l? Nou ka di nou bat pi gwo lame ki te egziste alepòk, ki se lame fransèz la wi. Kisa n ap, kisa Kanada ka di li menm? Epi nou ret la mesye. E pa, e pa, e pa pa nou n ap make sou plas. Se kase n kase tèt pou n tounen mesye. Tout lòt peyi ap pa avan. Nou menm e bak n ap fè tounen n ap tounen mesye. A vle di jodi a nou p ap revòlte mesye. Nèg ki swadizan di yo se militan yo mesye. Nou p ap sispann vann konsyans nou mesye. On peyi an koma mesye. Jodi a Ayisyen bezwen, Ayiti bezwen san, li bezwen san, li bezwen san lòt la mesye. E sa pi mal. Jodi a m vle nou konn sa. Pwofesè mouri. Lankèt se pouswiv. Jounalis tonbe. Lankèt se pouswiv. Batonye tonbe. Lankèt se pouswiv. Prezidan mouri. Lankèt se pouswiv mesye. Elèv lekòl nan sal de klas yo tonbe mesye. Lankèt se pouswiv mesye. Nou p ap batay pou sa fini mesye. Nou kite peyi a kraze mesye. Kote nou se yon pèp souvren. Nou nan afè zafè poul, pa zafè pentad mesye. Epi n kite peyi a kraze mesye. Nou nan zafè sove tèt mwen, zafè lòt la mesye. Nou kite peyi a kraze mesye. A vle di nou pa pran konsyans mesye. Jodi premye janvye a mesye, kote pou tout moun ta nan ti aktivite yo, ap bwè soup mesye. Jounen jodi a, gade sou Channmas la, li vid wi mesye, li vid wi mesye, nou pa asime responsablite nou. Sonje lè m timoun, e soup m te konn vin bwè Channmas mesye. Jounen jodi a sa nou wè? Ay nou p ap revòlte? Nou p ap revòlte? N ap kite gang sa yo, salopri sa yo vin rejenere tèt yo mesye. Hein mesye? Mesye, Che Guevara disait, La liberté n'est jamais donnée volontairement par l'oppresseur, mesye. Elle doit être exigée par l'opprimé. A vle di mesye, n ap kite peyi a kraze mesye. Nou pè mouri pandan ke nou p ap viv mesye. N ap kite peyi a kraze mesye. N ap kite peyi a kraze mesye. E m ap di nou sa, pou Ayiti chanje, fòk gen san k koule. Paske, m raple m, Albert Einstein disait, on ne peut rien gagner sans perdre, même le paradis exige la mort. A vle di nou rete n alèz, nou p ap batay. Antouka, pita pral pi tris. Pita pral pi tris si nou pa pran sèl. Lajenès, si n pa leve kanpe, nou pa prepare pase nou, nou pral nou pral gen yon move fiti. Paske nou pral mande, se mande nou pral mande. Yon sèl bagay m ap di nou, m p ap gen pwoblèm mwen mouri, m p ap gen pwoblèm san m koule. Men yon sèl bagay m ap di nou, pawòl mwen yo ap rete, pawòl mwen yo ap fè wout yo. Jèn k ap vini ki pou ranplase m yo, y a wè m t ap batay pou m chanje peyi m. Men malerezman, nou te pran yon dal kolon, yon dal kokoye. Anndan yo blan, deyò yo nwa. Nèg yo t ap fè sanblan yo se Ayisyen. Manti, men nèg yo se tyoul. Mesye, ban m di nou, se yon bagay ki lèd pou yon nèg kanpe devan laprès pou l ap di w l fè 25 an l ap sèvi blan. Mesye, ou konn sa k pi mal? Ayisyen poko janm pran konsyans pou yo wè blan itilize yo tankou prezèvatif. Fin itilize yo epi voye yo yon kote. Jounen jodi a nou pa wè sa. Epi nou toujou ap sèvi blan, mesye! Jounen jodi a nou p ap kòmanse lòm pou n sove peyi nou. Mesye, mesye, m pa ka pale ankò. Mèsi bokou. M pa ka pale ankò, mèsi. Lidè pitit Desalin nan Moyiz Jen Chal fè, l al voye yon vagabon, yon malandren, tankou Vètilè Emanyèl al kraze pati politik lan, k al vann konsyans li, ki pa pote fèy de wout la. Mwen ekri tout bagay ba li, di Vètilè Emanyèl, lè w rive nan CPT a, ou pral goumen pou dola, lè w rive, ou pral pote revandikasyon mas pèp la, lè w rive, ou pral denonse tout sa k pa bon nan peyi an. Ebyen Vètilè sa l al fè? L al manje rès manje Alix Défils-Aimé. L al manje rès milat, li tèlman santi l eklere, li di nèg yo te zanmi l, kote yo te konn misye. Gen yon konseye prezidan ap pale la wi. Egzakteman! Emmanuel Vertilaire se youn nan nèg si m jwenn li m ap souflete l, m ap bat li wi. Ou menm wi. Tonnè boule m, y ap fize m, m ap bat li, m ap krache nan figi l kòm nèg ki kraze tout sakrifis mwen fè a! Tout sakrifis m fè batay nan lari a, nèg pran prizon, nèg pran bal. Vertilaire Emmanuel kraze tout avni nou. Ebyen nou menm pa twò lontan, bagay yo pral chanje faz. E nou pral sanksyone plizyè nèg anndan peyi an. E nou pral goumen kont yo. Mèsi laprès. Moïse Jean Charles pa vle solidarize l a Vertilaire. Moïse Jean Charles di l deja, Vertilaire Emmanuel echwe. Vertilaire Emmanuel pa pote revandikasyon mas pèp la. Vertilaire Emmanuel pa pale de dola a ke nou t ap pwone a, nou t ap goumen pou pèp lan jwenn dola lè voye dyaspora voye l ba li. Ebyen, Emmanuel Vertilaire pa fè sa yo. Pandan m ap pale w la la, gen gwo diskisyon de senatè Moïse Jean Charles avèk Vertilaire Emmanuel. Gen gwo diskisyon, nèg yo ènmi pa rapò misye gache. Echèk la pou pitit.